Bouch nou bon nan pale fanm Sendomeng mal. Bouch nou bon. Lè yo pale de moun fre, yo pa pale de ou, madanm. Paske m wè w di konsa nou pa gen tan pou nou met rad, nou pa gen tan se travay n ap travay, n ap fè ti papye plastik yo. Men omwen on jou nan vi w, on jou. Ou ta pran on jou nan vi w pou fè on abiye pou met rad sou ou, pou demoutre medam Sendomeng yo ke w fre sa moun nan di an ke se manti. Ok, si se on jèn fanm Sendomeng ki pran nèg ou, ki pran mari w, ki fè w gon ray ou gon nè, ou fè menm plizyè videyo ap pale tenten, ap sesi, ap voye moute, ap voye adwat la, vini dwat, ba nou zen an pi byen. M gen matant, m gen matant, m gen tonton, m gen kouzin USA. M toujou wè medam yo fre. M gen zanmi, m gon pakèt moun toujou ap gade. Si yon moun ta di, yon jèn fi Sendomeng ta ouvè bouch li pou l di moun USA pa fre. Ou ta gentan wè se manti l ap bay oubyen l ap chache yon atansyon. Ok, medam yo fre, yo resan. Men ou menm, k ap fè lapati mache. M pa wè videyo w ap pale de li an. Ou fou pran lwa, w ap pale tenten sou rezo sosyo an. Fon poze cheri. Si se mari w, yon jèn fi Sendomeng pran, vin dwat ansanm avèk zen an. Pa vin bagay, demoutre yo fre cheri. Pran yon jou off, ou pa gen jou off nan travay ou? Fon abiye, fon sòti, demoutre medam yo fre. Tonnè. Ou ta kite yon moun ki fre pale, ou ta kite yon valè bèl fanm resan m konnen gen USA. Moun ki fre yo pa gen tan pou yo pale, se money y ap fè, se kòb y ap fè, y ap travay pou y ap fè kòb, yo pa gen tan pou y ap vin reponn kesyon sou TikTok. Ou ret la w ap pale tenten de jèn fanm Sendomeng, e n ap tann 50 dola nan men dyaspora, n ap sesi, n ap sela. Dyaspora pa bay tout moun kòb. Fò l wè yon avantay nan ou pou l ba w kòb. Si yo pran mari w nan men w, pa ret di yo pran nèg ou nan men w, kounye a e fanm Sendomeng k ap manje kòb mari w, pa vin fè tenten. Poze.